Hey, zanmi pa m, sa k ap fèt? Non pa m se Lagè Franzo, mwen se yon real estate agent. M ap travay anba yon broker company ki rele FC Tucker. Misyon m se pou m ede w nan pwosès achte ti kay pa w la. Ou menm ki bezwen yon kay, kay de rèv pa w la, se kontakte m, nimewo m se 317 397 29 57. Nan Indiana, yon pakèt bèl kay. Gen kay ki tou nèf, gen kay tou ki la deja. Gen kay ki an fòm brik, kèlkeswa dimansyon kay ou bezwen an, se kontakte m 317 397 29 57. Fò m ba w tou. Nan Indiana, genyen bon side li, gen move side. Bon side la, se ke w ap jwenn kay tout pri. Ok? W ap jwenn lekòl pou timoun yo. W ap jwenn inivèsite pou timoun yo. Ou konprann? Epi lòt bagay ankò, gen anpil travay. Kidonk, sa ka rive ke travay ou bezwen an, li ka pran ti tan, men kanmenm w ap fini pa jwenn travay. Men move side lan, se ke lè l fè frèt, w ap bezwen pou mete ti jakèt ou sou ou. W ap bezwen pou mete chanday ou sou ou. Se sèlman sa, wi. Apre sa, depi w bezwen yon kay avèk yon pri, yon pri ke w kapab abòde, ebyen, se Indiana li ye. Kidonk, ou mèt fè m konfyans, n ap tann ou nan Indiana. Kidonk, depi w bezwen achte ti kay pa w la, se jis fè m konfyans, kontakte m. 317 397 29 57. Objektif mwen, se m la pou m ba w sèvis. E m la pou m ede w, pou m asiste w nan achte ti kay pa w la. Youn nan bagay ki ekstrèmman enpòtan, nou gen yon team ki tèlman solid. Kidonk, depi w vini, n ap ede w. Depi w rele m, m ap kapab asiste w. Ou mèt fè m konfyans. M renmen w anpil. Non m se Lagè Franso. M ap travay anba yon broker company ki rele FC Tucker. Cheese!